super belle. Merci beaucoup. So, ou sot jis Lafrans pou vin jwenn nou. So, comment tu te sens? Sorry, m fè sirèt, guys. Kòman w santi w? Rad ou vrèman bèl. You look very nice. Merci. Premye fwa moun antre nan, èske w ka fè yon ti vire? Yeah. M wè ti mesye ap gade w nan zye. Yeah, m ap gade w nan zye tou. Ou pote yon ti kado, pou kiyès ou pote l? Pou Yòyò. Yeah. So Yòyò nan vibe ou? Li nan vibe mwen, men sitou m panse ke l merite l aprè tout sa ki rive yè an, ke m t ap swiv sou rezo sosyo an, ki pa t fè m byen ditou, so m panse ke li te merite yon ti rekonfò. Ok. Voilà. So ou mèt pote l bay Yòyò. Ou bèl anpil. Merci. Ou gen dimples, you look very pretty. Thank you. Ok, so, kòman w santi w, kankou ou te Lafrans, m kwè se te 2 jou de vòl, so kisa ou t ap swiv sou entènèt lan pa rapò, bon, apa de Yòyò, èske w kòmsi w wè gen twòp goumen oubyen w pa mind, èske w prè pou ti medam yo, paske yo vrèman spicy? Gen twòp goumen pou mwen menm, paske m pa panse ke reality show vle di absoliman goumen. M panse nan vrè vi an, nou pa chita ap goumen chak jou. Pa rapò a premye sezon an, m panse goumen an se idantite Starboo. Nou pa oblije kopye l anfèt. M panse nou gen anpil bagay a revann nan show an. Yeah. Nou pa oblije kòmsi ap kopye sou Starboo, ap goumen, ap fè drama. M panse gen anpil nan nou ki gen anpil lòt bagay ke nou ka revann nan show an. Bon, èske w te wè tout moun ki la yo? Ou te wè Starboo, men ou pa t wè rès moun yo. Non, sa, ou pa ka di y ap kopye Starboo paske ou pa t wè lòt moun yo. M ap pale an tèm de. Èske w te wè m? Èske w te wè, like. M ap pale an tèm de. M ap pale an tèm de goumen. Moun ki goumen yo ap santi yo konsène, tou senpleman. Ok? So, apa de sa, èske ou panse goumen an fè pati de, you know, li pa chak jou, jan w di l lan, men apa de sa, èske w te wè kòmsi gen lòt bagay nan show a ke w te renmen, epi w di, you know what, that's really nice? Wi, yè swa m t ap gade show an, m wè gen aktivite, medam yo ap mete anbyans sou ekran, y ap danse, y ap fè jwèt. M twouve ke sa te nice paske n ap montre tou ke gen yon bon vibe anndan an, pa sèlman drama. Yeah. Non, pa sèlman drama. Nou pote tout bagay. Jodi a te gen kriye, jodi a te gen griyen dan, jodi a te gen pakèt lòt bagay diferan. So m panse w ap vin mete ti touch ou nan Haitian Reality Show. E jan m di w lan, bèl, vrèman bèl. Sekirite kote n ap mete l chita? Èske m gen chans koule? M gen yon bagay pou m di kanmenm. Ok, vas-y. Mwen gen yon pwoblèm avèk yon moun an patikilye ki poko nan show a pa kont. Ok. M ap fè yon mesaj pase pou li, silvouplè. E m ap mete, m ap fikse kamera a. Dò poupe. M gen yon pwoblèm a regle avè w nan Haitian Reality Show. Ok? Menm si se ta 10 minit pou vini nan Haitian Reality Show pou vin regle pwoblèm nan. Ou konprann sa m di w lan? M ap pete dan w nan Haitian Reality Show devan tout moun pou entènèt la ka konnen ki jan de bitch ou ye. M te vle fè mesaj sa pase. Silvouplè Miami Boy, menm 10 minit, ban mwen ansanm avèk Dò Poupe. Ok? Vwala, tou senpleman.